Dibango p ap ka ale. USA n ap monte. Mechanste a n ap ale. Sa kòmanse la, tout moun nèt prale, sèlman Dibango. Ozetazini bay opòtinite pou Ayisyen vwayaje. E sa se mwen si bay mwen la pat bwòs. Tout nèt la nèt. Kounya la. Kiyès sa? James, monchè, James. Oh! Antre non Zozo, antre, antre, antre. Yo, Raybo, sa k genyen, frè? Ah, poze plat, sa k genyen, sa k cho? Oh. M ba w, ak pase. Ou pral Ayiti a? Ah. Kounya la, Nou wè nou menm nou trèt menn. Ou pral Ayiti menn, ou pral Ayiti menm si ou pa di m sa. Ayiti, ah, Ayiti pa menm ale non, Ayiti nan peyi bandi, peyi kriminèl, sa pa menm ale. Ou prale malè tou. Ou pa nan mond la, ou pa sou entènèt? Kisa? Joe Biden bay opòtinite pou Ayisyen vwayaje, depi ou gen paspò sèlman, ou ka ale nan peyi Tonton Sam, se tout sa pou fè pou ou. Mwen, Ki bò? USA, madanm mwen gentan fè tikè, ti biyè davyon pou mwen la, tout bagay mwen gentan ranje nèt wi. Zetanini wi. Ozetazini! Sèlman Dibango t pap ka ale, Mechanste ap resi ale. Kòm si ou prale, kòm si ou pale anglè? Hein? Ou pale anglè kòman ou pral viv nan peyi moun yo? Ah monchè, m ap gentan aprann kèk mo anglè nan avyon an. Wa, bay, bay brèf li ye. Kounya e si lè w rive yo, kounya yo poze w kesyon, yo di w what is your name? Hein? Yo poze w kesyon, yo di w what is your name, sa w ap fè? Non monchè, depi yo di m what is your name, m ap di konsa, m ap di my name is Bon Piklis.